dakò pou lame Dayiti. Kòm nou dakò pou lame Dayiti, fòk legliz la patisipe nan sa, fòk inivèsite yo patisipe nan sa, fòk lekòl yo patisipe nan sa. Menm legliz ki te di moun yo, lè yon moun ba w yon kalòt bò figi, vire lòt bò a ba li a, jodi a fòk legliz yo al di moun yo ke yo gen dwa pou yo vekse, yo gen dwa pou yo endinye, e lè yo endinye fò yo pase alaksyon, pase alaksyon siyifi omwen jodi a nou bezwen lame Dayiti pou nou mete lame Dayiti kanpe jodi a. Jodi a pa demen, fè lis la. Dezyèm lis ou gen pou fè. Chak pastè, chak direktè lekòl, chak dwayen a linivèsite, chak rektè nan inivèsite sipoze gen yon lis kote men tout fidèl legliz de jèn ki deside patisipe nan lame a. Non, prenon, nimewo telefòn, e la, laj moun nan, sinyati pou n gen yon lis de tout fidèl legliz la ki deside rantre nan lame Dayiti. Tout elèv, tout etidyan ki deside rantre nan lame Dayiti. Paske sa pral fè sans lè nou konnen ke pifò moun ki rantre nan nouvèl fòs ame Dayiti a, se de moun ki sot sou ban lekòl, se de moun ki sot nan legliz. A se moman la, nou konnen gon minimòm de referans. N ap konnen ke lè jèn nan rive nan lame a, omwen nou konnen gon direktè lekòl nou ka al mande ki konpòtman l te genyen. Nou gon dwayen, nou gon rektè nan inivèsite a, nou ka al mande referans, nou ka al mande yon temwanyaj de moun sa. Nou gon pastè, nou ka al mande sa l panse de ti jèn sa, èske se pa yon delenkan, èske l ap ka itil peyi a? Sa, fò n konprann li. Fin fè lis la, mete lis la la, m pral ban nou nimewo telefòn, lè lis la pare pou n di nou lis la pare pou n al fè l ansanm. E m pral di nou pawòl. Pinga nou pran nan pwovokasyon. Depi lè n ap pale de lame Dayiti dwe kanpe dwat doubout pou bay peyi a sekirite pou n ka kanpe anfas La Repiblik Dominikèn pou l aprann respekte nou, pou n ka siveye fwontyè nou, pou n ka siveye.